Zanmi mwen yo, Bondye beni nou. Pandan m ap fè yon ti jogging la, m pran ti tan sa pou m pale avèk nou. Semèn sa se yon gwo kokennchenn semèn li ye dans le monde des ténèbres. E pou moun ki Ozetazini, se lè sa a yo selebre Halloween. Donk ke nou pral gen semèn sa a. E moun ki ann Ayiti, premye novanm, se fèt Gede. Tou lè de fèt sa yo, se lamò yo selebre. Yo selebre lamò, yo selebre ravaj ke lamò ap fè dans le monde. Atravè maladi, atravè lagè, atravè aksidan. Donk semèn sa se semèn kote lemond mete l apa pou yo selebre lanmò avèk tout domaj li fè nan lemond. Se sa k fè wikenn sa nou menm nou mete l apa pou nou selebre lavi. Donk dimanch espesyal sa k ap vin la a, nan sèvis maten yo n ap genyen dimanch de renouvèlman de lalyans k ap pote lavi. Paske lè w gen alyans ou gen dizon avèk Letènèl, lanmò pa ka fè dap piyanp sou ou konsa. Epi kounye a li menm, dans la soirée, se gwo gwo kokennchenn koze a, se dans la soirée à 6 heures du soir. Nuit de Shekinah, Shekana night, kote nou pral di sèkèy la kase kou. Sèkèy la kase kou. Donk cela veut dire tout vye ekspedisyon lanmò, tout vye fòs lanmò, ebyen k ap swiv ou, k ap swiv kay ou, ebyen nou deklare sèkèy la kase koub pandan wikenn sa a o non de Jezi de Nazarèt. Donk ou menm nan nwit, lè w ap dòmi, ou santi gon prezans nan pye kabann ou, ou menm e ou menm ki santi yon lonbraj ap mache dèyè w, aprè sa lè w vire ou pa wè moun otou de ou. Ou menm k ap plede reve aksidan, ou menm ki gen pitit ki vle touye tèt yo, ou menm lè w ap kondwi nan lari, ebyen ou santi w ta foure machin nan anba tren, ebyen ou menm, swa ou menm oubyen ou gen fanmi w oubyen zanmi w ki nan sitiyasyon sa a, ou menm ki ann Ayiti vye bal mawon, ebyen ap rate de tanzantan, ebyen wikenn sa w pa ka rate l paske tout bagay sa yo se vye sin lanmò ke yo ye. Men wikenn sa a nou deklare ke tout vye atak lanmò. Ou konprann mwen, w ap pèdi apeti, ou pa ka eksplike, w ap vin mèg, ou pa ka manje, w ap vin pal. Epi doktè pa ka eksplike sa k ap pase w la. Ebyen semèn sa a, wikenn sa a, dimanch swa patikilyèman pral yon dimanch de miracle, de délivrance et de grâce. Donk mwen di w pral ankò, li pral yon wikenn de miracle, de délivrance et de prospérité divine de la part de Dieu. Donk piga w rate wikenn sa a, dimanch maten renouvle alyans ou, epi dimanch swa vin kraze sèkèy la. Pou plis enfòmasyon gade tèks ki anba a, men mwen menm la depi nan semèn sa a m kòmanse dan lapriyè pou ou menm, pou m ka di Bondye aji pou ou. Ou menm k ap tann Bondye fè yon bagay espesyal dimanch sa a pou ou, sitou dimanch swa, m ankouraje w dan la mezi ou ka jene, donk si w gen yon ka, yon dosye espesyal de la part de Dieu, ou vle l move pou ou, ebyen pandan wikenn sa a, oubyen pandan semèn sa a, ebyen fè yon jou de jèn, fè yon 2 jou de jèn, yon 3 jou de jèn, ebyen ki pou mennen vè wikenn nan, epi di Senyè pase avè m nan wikenn sa a. Mezanmi n ap tann nou nan tout kanpis Shekinah Tabernacle de Gloire, donk n ap tann nou Miami epi tout lòt kanpis nou yo dans le monde, ou menm ki sou Shekinah, ebyen n ap tann ou ebyen sou shekinah.fm dimanch maten pou nou renouvle alyans nou, epi dimanch swa pou sèkèy la kase koub o non de Jezi. A! M te bliye di nou yon lòt bagay. Piske dimanch swa n ap selebre lavi, ebyen dimanch swa tout moun ap abiye an blan. Donk n ap vin selebre lavi an blan. Pandan lemonn ap selebre lanmò, ou konprann mwen, sa k ap abiye an nwa semèn sa a, sa k ap abiye an mov semèn sa a, men nou menm nou pral abiye an blan, la couleur de la vie, la couleur de la résurrection de Jésus, lè l te resisite d'entre les morts. Donk dimanch swa nou tout ap an blan. Epi nou pral selebre lavi paske nou deklare fò sèkèy sa a kase kou. I love you all, see you guys on Sunday, blessings, bye bye.